Kòman nou ye? Bondye beni nou, zanmi mwen yo. Kòman nou ye? Nou anfòm? M ap montre nou kalalou, grenadya. Kòman nou ye? Sa se pye kalalou. Sa se pye kalalou ki dèyè kay la. Wè kòman yon kalalou wo? Kalalou a wo. Pote yon grenn kalalou pou mwen. Sa se pye kalalou. Depi w konn kalalou, w ap kontan wè. Sa se pye kalalou. Sa se dan kalalou a. Sa se sa kalalou a bay la. Meu Deus! Wè kòman l donnen. Ay, kalalou Ayiti. Kalalou. M pral montre nou kòman grenadya donnen. Nou wè gwòsè yon grenadya? Se pa Ayiti sèlman non, jaden fèt tout kote. Nou se kiltivatè, tout kote ou pase ou fè plant. Wè kòman, wè gwòsè grenadya? Wè kòman grenadya donnen? An montre w. Wè gwòsè grenadya yo, wè kòman yo ba. Wè kòman donnen ba. Dèyè kay la, wè gwòsè grenadya yo. Nou wè, gen ti piti, gen gwo. Grenadya gentan ka fè ji. Grenadya yo gentan ka fè ji, grenadya yo gwo, yo donnen, yo gentan rèk. Nou wè zanmi m yo, depi w se kiltivatè, tout kote w pase ou fè plant. Tout kote w pase ou fè plant. Nou wè gwòsè yon grenadya? Wè gwòsè yon grenadya? Grenadya, wè. Wè tout kote y ap donnen, wè tout kote y ap donnen. Grenadya yo tonn. Nou wè? Gen ti piti k ap donnen. Gen ti piti, gen gwo. Sa a pa, sa a gentan pouse. Nan gen anpil grenadya. Olha aqui. Olha aqui. Sa l ap fleri pou kontinye fè. Sa e kalalou yo ki wo konsa. La anlè a se dèyè kay la ki gen yon chato, ki gen yon chato do ki gen dlo ladan l. Gen epina. M pa ka rive jis dèyè l ap fè seren. L ap fè seren. Defann nan mouye. Tchao zanmi m yo, Bondye avè nou. Bon aprèmidi. Jounen an gentan.